Ziwa Entè la nou prezan la a, paske egzamen an li fini, nou pral pran enpresyon timoun yo la pou n ka konnen egzakteman kòman sa ye. Donk nou kwaze avèk yon joli demwazèl la ki sot konpoze, a ki n ap di bonswa. Bonswa. Alò, ou sou radyo Ziwa Entè, donk ou sot sibi eprèv egzamen nevyèm ane sa a, donk kòman sa te ye pou ou? Ah, sa te vrèman stresan e an menm tan li te fasil tou. Ok, li stresan e an menm tan li fasil, kòman ou ka eksplike n sa? Stresan an premye. Ah, stresan, o kòmansman, lè m ta pral konpoze a, yo te di m l ap difisil, moun yo t ap fè kè m kase, poutan lè m rive m wè egzamen an vrèman fasil. Ok, donk sa vle di n ka espere la deja, ou menm ou deja nan NS 1? Wi, m espere sa. Donk, si w gen yon mesaj, kisa l ta ye? M t ap di elèv yo pou yo travay, etidye, pwochèn pwomosyon k ap vini yo, pou yo ka pote siksè, pou Lèziwa ka pote siksè. Ok, o nivo de siveyans, kòman w te wè sa a? Siveyan yo, yo te vrèman strik nan sans sa. Ok, mèsi bokou. Radio Ziwa Inter, mèsi. Ou ka ban non w, silvouplè? Fadensil Jean Noël. Dakò, mèsi. Vwala, e n ap kontinye pran enpresyon nou avèk yon lòt joli demwazèl. N ap di bonswa. Bonswa. E prezante w pou nou, silvouplè. Non an se Sterby Lafortune. Ok, Lafortune. Pa bliye w sou Radio Ziwa Inter 99.9. Donk nou prezan la pou nou kapab fè moun yo gen yon ide de kòman sa te ye. Kòman egzamen an te ye pou ou? Ah bon, pou egzamen an te ekstrèmeman fasil e difisil tou, men kanmenm m panse m ap reyisit. Ok. Fasil e difisil. Difisil, poukisa? Pou, nan kèl matyè? E nan matyè de biyoloji e fizik. Ok. Nou remake gen de nouvèl matyè ke yo mete o nivo klas sa a. Donk kòman n te wè yo? Fasil, fasil. Dakò, mèsi bokou Radio Ziwa Inter remèsye w. Mèsi. Dakò. Vwala, n ap kontinye, n ap kontinye, n ap kontinye la. E n ap gade kote n jwenn moun paske e donk egzamen an ki dewoule nan yon bon eta despri. E donk nou pral gade kote n kapab jwenn kèk elèv ankò yon fwa pou nou fè yon ti bat bouch. E m panse yo disponib, yo dispoze. Demwazèl bonswa, donk kòman w ye? Bonswa. Ou ka idantifye w pou nou silvouplè? Non pa m se Mika Similien. Ok, ou sot konpoze egzamen nevyèm ane sa, kòman egzamen an te ye? Trè byen gras a Dye. Ok, trè byen. Ou espere deja w ap gen rezilta pozitif la? Wi, NS 1 tèt dwat. Dakò, mèsi bokou Radio Ziwa Inter remèsye w. Vwala, n ap kontinye e nou wè gen de moun k ap mawon pou kamera, mesye. Ann al gade kòman n ka pran youn nan siveyan yo. Nou pral fè yon ti pale ak youn nan siveyan yo. E frè m, bonswa, kòman w ye? Bonswa. Donk, ou ka idantifye w pou nou? Wi, non pa m se Bel David. Ok, ou se youn nan moun ki t ap siveye egzamen ane sa a? Wi, m se yon siveyan ki patisipe ane a, se pou la premyè fwa. Ok, kòman sa te ye avèk elèv yo? Bon, pou mwen menm, m pa gen di mal, paske m pa jwenn erè bò kote elèv yo, ni yo pa derespekte m tou. Il sifi ke m rilaks avè yo, men nan yon fason ki nòmal. Ni sèlman tou, yo pa derespekte m, e non sèlman sa, yo konpoze alèz. Ok, ou te estime egzamen an dewoule nan yon bon eta despri? Wi. Ok, mèsi bokou Radio Ziwa Inter remèsye w. Dakò, mèsi. Idantifye w pou nou silvouplè. E mwen se Jean Wandly. Ok, kòman egzamen an te ye? Kòman w te wè egzamen an? Bon, e se te trè byen gras a Dye, byen ke e gen de bagay, gen kèk matyè nou pa fin tèlman, yo yon ti jan parèt di, men kanmenm menm nou degaje nou kanmenm. Ok. Kòm nou wè gen de matyè ki parèt enkoni, paske nou pa t abitye avè yo anba, de kou yo ensere yo anndan sistèm nan, kòman n te wè matyè sa yo? Bon, alò, se pa t tèlman mal, sof nou pa konnen pou tout elèv, men nou menm, nou te gen nòt, nou te gen jèn pwofesè, nou travay trè byen, e se si nou travay. Ok, mèsi bokou Radio Vision Inter. Ok, mèsi tou. Vwala, e n ap kontinye avèk ribrik la, e byen ke nou wè gen elèv k ap mawon, men kanmenm nou pral eseye wè si n kab jwenn. Frè m, kòman w ye? E nou anfòm wi. Idantifye w pou nou non. E non pa m se Naï Sunday, mwen soti nan lekòl miks modèn Lèziwa. Ya. Kòman egzamen an te ye pou w? Kòman w te wè egzamen an? Bon, pou m byen di w, egzamen an pa t twò twò difisil e l pa t twò fasil tou. Se bon may bon sans pou mete epi pou fè egzamen an. Dayè, mwen fyè de tèt mwen e mwen espere tout elèv tou bon siksè. Epi sa yo te plante a epi pou yo rekòlte, pou yo santi sa ke yo bezwen yo jwenn li tou nan lekòl la. Epi pou yo wè ke nan lekòl yo soti a te byen travay ansanm avèk yo, yo te met tèt yo an plas pou yo konprann sa yo te fè a. Si w ta gen yon mesaj w ap voye bay ministè edikasyon nasyonal, ki sa l ta ye? Si w ta gen yon mesaj tou w ap voye bay elèv ki pral gen pou konpoze nevyèm ane a, ki sa l ta ye? E konsèy m ap voye pou edikasyon entènasyonal, m swete, dakò mèsi, e m di yo mèsi, e m espere lòt ane ke, e avan tou, nou pran nou nan yon kou ke nou pa t atann pou 4 etap sa yo ki rantre, e nou pa twò twò, wi, vwala, 4 nouvèl matyè yo ki rantre, nou pa twò atann avè yo, e malerezman, nou degaje n ase byen ansanm avèk yo. Sa vle di, erezman nou fè efò, nou. Vwala, nou fè efò. E m ap voye yon mesaj pou elèv k ap vini dèyè m yo. E sa m ap di yo, pran tan yo, pran san yo, pou yo aprann sa yo ap aprann nan, pou yo vin fè yon nevyèm. Epi lè yo rive nan nevyèm nan, pou yo pa gen kè kase, dat 7, pou yo fè sa ke yo bezwen. Mèsi bokou, Radyo Ziwa enterè remèsye w. Dakò.